Nan non Kreyatè la. Nan non Papa Desalin. Nan non Boukman. Nan non zansèt. Nan non sektè vodou a. Antanke reskonsab vodou a ofisyèlman nan peyi a. Nou vin mande gras pou Ayiti. Nou vin mande lapè pou Ayiti. Nou vin mande tèt ansanm. Nou vin mande linyon. E se pou sa mwen vin la jodi a. E pou la premyè fwa, mwen vin devan Bawon Sanmdi nan simityè de Pòtoprens. Sa nou di pou sa? Se pou la premyè fwa mwen vin devan Bawon Lakwa, Bawon Sanmdi, Gede Nibo. Mwen vin mande gras. Paske fò nou viv ansanm. Fò nou youn respekte lòt. Fò n gen stabilite, sekirite. Fò tout moun ka manje, tout moun ka bwè. Paske nou vle sa, nou renmen sa. Se sa vodou a vle. Pwotestan, katolik, ann mete men. Temwen Jewova, Pannkotis, Monmwa, Mesilès, Batis, ann mete men. Opozisyon, sektè prive, ann mete men. Geto, tout sa ki nan peyi a nèt, ann mete men. Ensekirite pa ensekirite, ann mete men pou n fè yon chenn solidarite pou n sove Ayiti. Paske vodou a se lanmou, se lapè, se tèt ansanm, se manje ansanm, se viv ansanm. Enben, mezanmi, èske nou pa dakò a sa m di a, mezanmi? Wi! Ayibobo! Ayibobo! Enben, vodou an, bawon an rele m pou m vin la jodi a. Pou m vin di l men sa m ta renmen pou Ayiti. Lapè, tèt ansanm, viv ansanm. Epi nan respè youn pou lòt. Lè w pa vle yon moun ba w kou, pa bay moun kou. Lè w pa vle yon moun tiye w, pa tiye moun. Lè w pa vle moun di w vòlè, pa di moun vòlè. Ann mete tèt ansanm. Sa se Augustin Saint-Cloud, wa vodou ayisyen. Prens Anprèl yo, Bizango, Blengendeng, Konvwe, Rejiman, ebyen ann avan. Oungan Manbo Asogwe yo, ouvè je nou. Dòmi reve, oungan chwazi yo, tankou mwen, ouvè je nou lè a rive. Lè a rive, nou pa kapab ankò, fòk nou fè sa nou gen pou nou fè a pou Ayiti sove. Pwen bout.